Mwen ou fè manti sou mwen, guys. M pa sa pa nou. Ou fè manti sou mwen, bagay m pale avè w nou de, men. Ou nan wè di m sa, men. Pa retounen sou sa ankò. M pa konnen bagay yo wè m pi cho nan mouda w la, men. Tout sa pa bezwen, tout sa pa bezwen. Men si m di w yon bagay nou de, men, ou pa ka sipoze rele m an m di sa, guys. Ok, eskize m pa t panse m t ap konplike bagay la, ou konprann? Ann ba sa bravo. Epi men, poukisa w bay timoun sa love konsa, men? E sèl timoun sa w gen? Yo, ban m di byen. Sa se vi m, ok? Sa se vi m. Sa se pitit mwen. E se si w wè m, tout sa w fè m, ou wè m tounen isi ankò, se pou madanm ak pitit mwen. Yo, ba timoun nan twòp love, baz ou ka fè timoun nan masisi, ti gason li ye menn. E twòp love yo te ba Mendeli menn, ki fè w vin masisi konsa baz. Bon. Ou ba timoun nan twòp love baz, e dji gason ye menn, ou pa bay. Yo, ou wè dji gason an menn, annik ou vini menn ou kore pitit ou menn, epi sak genyen an menn ou lage nan kay la menn, epi dja w vire w ale menn. Ou pa aji kon bak bann menm non menn. Non, pou pitit mwen, e tout sa m pa ta renmen. Misye gon bagay nan tèt li menn, se kòmsi ak soufri pou li. Bro, listen non, lè w gen pitit w ap konprann bro. Shit man. Konprann, lè w gen pa w la w ap konprann. Waw. Sa gen la frè? Gen la frè. Wè misye tou pè wi nèg. Yo, wè, wè, wè sa m di la. Èske w, yo, yo, vin m pale w frè. N ap pale, n ap pale. Wè, wè, de fwa, n ap pale. Jodi a m ap tou, m ap resi di w. Yo, vin m pale w frè. Wè nèg sa fè. Wè misye, m pa di w sa, misye e pa pran nan konsèy, wè m rele misye l kouri. Monchè, monchè, wè, wè, m lage, m lage, m lage, m lage, m lage, m pale men.